Pou jan lavi a ye la. Lavi nan Pòtoprens pa fasil ditou non. Pou chita ap leve yon pitit san papa, se pa bagay ki dous menm. Genlè fò m ta rele Ti Lolit pou m esplike l kòman lavi nan Pòtoprens ye, pou m ba li sa k rele moral la, pou l ka kwè nan rèv li, pou l pa echwe menm jan avè m. Ti Lolit pitit mwen vini m pale w. M ap vini wi manman. Mwen pran vye blòk sa pitit pou m esplike w kòman lavi a ye. Ou te mete bwa nan fouwo dife a deya ti Lolit? Wi manman. Mesye o. Tina! E, pa bliye, e, m pral nan jaden an la. Lè w leve, fè travay. Paske m pral de yon ti grenn kalalou pou nou fè ti manje nou, tande? Ok, pa gen pwoblèm pitit fi m, m ap vini. Vin fèmen pòt la, tande? Ok. Lè w leve, e, tou lave vye veso yo, epi bale pay yo ki nan lakou a, epi m ap vini, tande, m pral de yon vye kalalou anba jaden an. Ok, papa. Wi, pa gen pwoblèm pitit fi m. M te gen ide pou m rele w la pou m di w kòman lavi Pòtoprens ye pitit mwen. Bon, depi w leve nan kay la Ti Lolit ou pa wè papa w? Non. Sa vle di w se yon pitit san papa. Se mwen ki manman w papa w. Wi manman, m konn sa. Ou konn sa m ap di w? Mwen vle pou w kwè nan rèv ou, pou w kwè nan tèt ou. Ou konnen sa k pase, ti moso lekòl la m ba ou a. Pran l pou tout byen w, tout avni w. Pa okipe okenn vakabon sal k ap vin devye l. Ou wè m pa pè pran ni lapli, ni solèy pa pè seche m pou m ka ba ou ti moso lekòl la. Pa vre pitit mwen? Se ti zaboka a k ap fè edikasyon avèk nou la. M panse m pran yon ti kalalou, m ap tou pwòpte tou. Ay, vye zèb yo anba vye jaden an, ay. Sa, met vye boutèy bwa a la. Ay, vye zèb sa yo bay pwoblèm nan vye jaden an. Yo. Se. Men m ta swete, lè pwofesè ap pale pou mete l nan tèt ou. Pou tande sa y ap di a. Pitit o, ti rès patat la m te kite, al gad si l kuit non, al gad si vye dife a pran non. Al vante l non ti Loli. Nan dife a pou wè si vye patat la kuit. M pa t jwenn anyen, sèl de rès sa yo m te jwenn kòm retay m pran yo. Ale pou wè, al soufle dife a ti Lolit, ale pitit. Epi chache ti dlo cho bwè anndan an. Byen soufle l wi ti Lolit. Wi manman. Pa ret rès sik anndan an pou m ta fon dlo sikre cho ba ou. M pral gade m wè. Ok pitit gason. Wi manman. Yo, Ti Lolit, m pale w men. Yo, rapòte la men. Wi men. Kòman w ye la? Sa k ap fèt pitit? La wi men. A maten m pa konn lekòl la, sa k genyen ou te gen fyèv? A ki bagay lekòl misye ap pale m la men? Y ap pale bagay serye a kòman fè la k ap pale bagay lekòl? Yo men lekòl la, Misye ap pale m yon bagay lekòl, yon bagay lekòl. Sa w pa vin la avè m nou poste nou la men? W ap pale m yon bagay lekòl, yon bagay lekòl. Ann fon ti chita la tande men, nou pale men. Yo men, se konsèy manman m ban mwen. Si w te gen manman nan lavi a, manman w ta ba w konsèy sa. Konsèy manman m ban mwen an men, li bon mwen anpil wi men. Sa di manman l ba l konsèy ki bon pou li. Ki konsèy manman ap ba w? Manman, manman, manman w wè l jan l ye a la, li menm, Li pi byen pase w. Ou menm ou, li voye w lekòl epi w te ka aprann. Ki bagay aprann? Lekòl sa lekòl moutre moun? Anyen lekòl pa moutre moun non menn. Ou tande lekòl ap moutre moun se sela se lòt bò manti menn. Manman m di m konsa, mwen menm pou m chire al lekòl, pou m kwè nan rèv mwen, menm si yon jou m ta rive tonbe, se mwen pou leve l pou m al mennen l lopital avè l. Se ou pou leve pou al mennen l lopital. Pa okipe moun zanmi m. Pa vin la avè n baz n ap poste nou monchè. N ap siveye moun nan lari a menn. M pa dakò sa w di m nan non menn. M pa dakò ditou. Ah, yo, ou pa gon sigarèt nan pòch ou la menn? M pa gen sigarèt sou mwen la non menn. Ou pa janm wap fè, wap fè tenten. Ki sigarèt w ap pale m lan la? Ah, piti w mèt la, deplase w menn. Ah. Wa wè l, wa wè l tande, mwen m ap sigi al lekòl mwen la, wa wè l. Pa gen moun? Pa gen moun? Bon, vye kalalou sa bon. Men nan pòch mwen. Ale m pa prete non. E m pral m ap fè yon deplase wi. Pa gen nan pòt la. Oh frè m se mwen menm cheri. Oh, dat m pa wè w vye sè m antre non. Oh. M chèche bras nan lari a m pran kòb met nan pòch mwen men nèg la vin pale tenten men. M chèche yon paf sigarèt m pase nan bouch mwen nèg la pale yon ekip shit ban mwen. Gade, m ap pale de lekòl misye ap pale m de bay sigarèt fimen. Mwen menm konsèy manman m ban mwen, mwen toujou kapte l nan tèt mwen tande men m pap pran, m pap janm pran konsèy nan men moun. Ban m al lakay mwen. Vye sè m. Mwen wi frè m. Oh. Dat m pa wè vye sè m lan. Ou lage m nèt wi cheri. Mezanmi frè m. Oh, ou fin bèl nèt wi. Bonswa matant. Kòman w ye Tina cheri? Mesye wo. Mezanmi nou la Tina. Sè m ou lage m nèt wi. Frè m cheri m. Enben, ann al fon chita nan yon vye chèz m gen la. Tina al pran. Sèm nan bitasyon. M wè nou nan dòmi. Ou pa janm wè Jakòb. Jakòb la gen kòb. E ba li pa ka konsa. Depi nou ansanm, nou ansanm nèt. Cheri, gade kòman Tina vin piti. Enben pitit fi m, gade non, al pran vye chèz la bay matant ou chita non. Pase, ou konnen, kò granmoun pa bon, m ap lage kò m atè a mwen menm. Avanse non cheri. Ay, m ap pran la. Kò granmoun pa bon. Mezanmi, mon konpè. Ouf, ba li chita la. Chita m pa la mon konpè m. Pa la vye mon konpè m, se tout pou mwen li mon konpè m ni frè m. Mon konpè. Kòman w ye sè m? M la mon konpè, m tande bagay yo wi mon konpè. Depi lè granmoun nan fin mouri an, vye dam nan fin mouri an, e sèl li ki te tout mwen nan kay la. Apre de Matina. Enben, se nan jaden an m te ye la, m t ap ki yon ti kalalou pou m ka al fè Tina fè yon ti diri anndan. Mon konpè, sa l te genyen mon konpè? M pa konn sa dam nan te genyen non. Dam nan jis te gen yon ti tèt fè mal tou piti, dam nan pa t malad. Dam nan pa t malad. Epi tande m tande, pandan m al achte yon konprime deyò a, lè m vini, m jwenn dam nan tou rèd anndan epi m jwenn Tina ap kriye anndan. Bondye, Bondye, Bondye. Sa w fè ak Tina menm mon konpè? Enben w konnen, m te konn voye l lekòl lè dam nan te la, dam nan tonbe l mouri. Koulè a la mwen menm m pa ka peye lekòl pou dam nan, pou li. E dam nan te konn al brase nan lari an pou bay pitit la manje. Bon, moman la nou lage nou nan vye jaden an keyi vye kalalou, fè bagay. Mezanmi gade Tina m nan oh. Tina ou pral avè m, ou pral avè matant ou cheri. Wi matant. Mon konpè m t ap pran Tina wi, m t ap mete l lekòl menm kote ansanm avè pitit mwen an wi. Sa fè m mal wi. M sonje jan makomè an. Pa kriye frè m, pa kriye. Si w ap kriye w ap fè m anvi kriye tou frè m. Pa kriye frè m, pa kriye. Pa gen pwoblèm non. Tina, ou dakò pou al a matant ou? Wi. Sonje pou pa al fè bouch matant ou pale anpil lòt bò a non. Ou wè kijan m leve w. Wi papa. Sonje m pale avè w. Wi papa. Dayè ou mwen manman. Jerizalèm, Peyi beni, Jerizalèm, peyi de glwa, se la mwen pwale. Amèn, alelouya. Amèn, alelouya. Aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl nou. Mezanmi, venez à moi, venez à moi. Jezi di venez à moi, mezanmi. Aksepte Jezi. Moun ki pa aksepte Jezi yo, yo pral nan lanfè. M ta renmen nou vin jwenn Jezi. Vin fè menm wout avè m. Pran Jezi kòm sovè pèsonèl nou, mezanmi. Aksepte Kris. Amèn, alelouya. Pale anpil lòt bò a. Enben, m pa gen bèg la pou m ba ou pou w mete de branch rad ke w gen yo. W ap jwenn yon foun, yon foun anndan an. Pran foun nan, vye sachè a, pran l epi mete rad yo ladan l epi pou tou ale avèk matant. Paske m ap pase vin wè w chak 2 semèn. Oke pitit fi m? Wi papa. Enben pa gen pwoblèm. M ap chonje w anpil wi papa. Mwen menm tou pitit mwen, m pa t ap janm kite w ale non, ben ou konnen. Ou konn ki jan sitiyasyon ye, m oblije m kite w ale. Ebyen ale non, al pran bagay yo anndan pou ale pitit mwen. M ap mete l lekòl menm kote avè pitit mwen an. Pase pitit mwen an e lekòl kay mè. Al pran foun, al pran sachè a non Tina. Men pitit mwen an e lekòl kay mè l lekòl, m ap mete l menm kote ansanm avè l pou l al lekòl. Pase ke e pitit frè m li ye, m pa ka mal regade l. Ou gen libète pou vin wè l nòmalman frè m. Ou pa bezwen enkyete w dèske ou kite li lan men m pou konnen w ap pot bagay, w ap pot sesi. E si w vle mon konpè, w konprann? Pa gen pwoblèm non. E si w vle. Mon konpè, m ap byen pran Tina. Pase Tina se yon ti fi li ye, li pa gen moun ki pou penyen tèt li. Fò l jwenn moun ki pou penyen tèt li. M ap okipe l nòmalman, lè w vini w ap wè l. Enben, pa gen pwoblèm. M ap ba ou l. M gen de vye bannann la, lè yo bon, m ap desann anba, m ap pote de rejim bannann ba nou. Paske se sèl li m gen. Miray la kraze! O non de Jezi! Miray la kraze! Jeriko, Jeriko, miray la kraze! Jeriko, miray la kraze! Jeriko, miray la kraze! Sa pa Jacob? Jeriko, M pa kwè. Ban m tande yon vèsyon. Anpre miray, Jezi pa kraze miray Satan. Anpre miray, Jezi pa kraze miray Golwat. Anpre miray, Jezi pa kraze. Jeriko, Jeriko, miray la kraze. Jeriko, miray la kraze. Oh, frè m, Bondye beni w. Jacob. Oh, se ou k ap fè bri nan chanm nan konsa, Jacob? Oh, ou pa t janm konnen m te levanjil? Ki levanjil? Jezi pran w? Jezi te chanje m lontan. Ou gen lè m t al nan simityè a. Depi lè zonbi a te fin ban m kalòt la pou m te wonfle a, malgre ou te fè tout sa w te fè, m pa t janm gen lavi. Men Bondye vin retire m ladan l. Kanpe dèyè m, ou kwè ou te kouri pran devan pou mwen. Pa gen pwoblèm. Kòm m wè tan an pare la l pral fè lapli, genlè demen maten bonè bonè ou pral. Mon konpè m p ap ka rete demen maten bonè bonè. Kòm mwen te vini ansanm avè yon ti kòb la mon konpè, m ap ba ou l, ou pa bezwen enkyete w pou w ka fè manje tande mon konpè. Pa bezwen al keyi nan bagay. Non, pa bezwen enkyete w mon konpè. Men mon konpè, degaje w cheri m nan. Oh, ki lajan sa yo? Lajan vèt li ye mon konpè, degaje w cheri. Lajan vèt? Non, sa pa vèt non. Oh, premye fwa m wè lajan sa yo wi. Wi, lajan vèt li ye, lajan ameriken. Konprann? Lajan ameriken. Sa e lajan moun lòt bò yo? Wi, mon konpè. Ok, ok. Ou konnen nou pa gen pwoblèm pou sa yo, mon konpè. Ok, konbyen li la la? Di m non, konbyen li la? 100 dola k nan men w la, mon konpè. 100 dola? Wi, 100 dola k nan men w. Men m gen anpil kòb wi. Ou gen anpil kòb. Oh, m pral fè djòlè avè l, m p ap janm chanje l. Anben mon konpè fò chanje l pou manje mon konpè. Enben gen vye bannann la, n ap bouyi vye bannann, nou p ap chanje l konsa non. Gade yon vye frè m genyen Jezi. E tout pou mwen, li frè m li mon konpè m. Men pa gen pwoblèm, bon m al gad sa Tina ap fè anndan an paske m wè l poko janm sòti. Ban m leve m al gade sa l al. Oh m ap tou sere sa. Fò m sere di wi. Oh. Tina! Sa sa poko fini? Mezanmi gad on lanmò jezi gad on lanmò. Enben pa gen pwoblèm. Anpil wi mezanmi. Lanmò sa rèd wi oh. M pat panse si fi a ta mouri nan eta sa m wè l ye a la non. Jezi. Bon, sè pa m, m remèt ou l nan men, m ba ou l. Pran swen l pou mwen wi. Pa gen pwoblèm mon konpè cheri. Ou konnen w mon konpè m ou frè m ankò. Depi pitit nan men sa w sa pou l genyen, li p ap gen anyen. Pitit fi m, m ap voye w ale. Pa fè bouch matant ou pale anpil tande pitit. Li pa gen pwoblèm. Ale, m ap chonje w. M ap pote pou ou. Mon konpè cheri. Mezanmi, mon konpè. M ap rele w. Wi, pa gen pwoblèm, m ap pase. Ou pa gen telefòn, mon konpè. Non, m ap pase vizite w nan kay la. Enben, ok. E pa menm, nan menm kay la? Nan menm kay la, mon konpè. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok, mon konpè. Ok, pitit fi m. Se sa m di w, pa fè bouch dam nan pale anpil lòt bò a. On sèl vye sè a m genyen. Ou tande? Ok. Sèl vye sè a m genyen. Vin menm kote avè m non. Vye sè, mwen tire w kote w ye a, frè m. Amèn, alelouya. Ou wè nèg yo rele Bondye sa? Ou wè semèn nan, se nou pou vin adore. O non de Jezi, m pap janm ka adore w. Paske ap gen de dye, gon Dye ki pi pwisan, se mwen l ap ye. Frè m, m ta renmen w vin menm kote avè m. E si tout fwa tou. Jezi ouvè bra l pou l resevwa w, vin jwenn li non frè m. E si tout fwa tou, ou pa ta vin adore m, lavi w ap pase mal. Fò w sonje kot nou soti. Nou te nan bagay sa yo, pa t janm di nou anyen. Nou leve tou piti n ap leve zonbi. Tou piti n ap leve zonbi. Tina, w ale vre? Wi, papa. Ok, chonje m di pa fè bouch dam nan pale anpil lòt bò a. Wi, papa. Wi, pa gen pwoblèm. Mwen bezwen bagay, mon konpè. Pa gen pwoblèm, ou konnen. Ok, mon konpè. Nou pral pran moto, wi, Tina. Pou nou ka ale, tande? Kòm sovè pèsonèl nou. Men m ap priye pou ou vin jwenn Jezi, wi. Frè Serafen. Jakòb, ou mèt ale, Jakòb. Ebyen, bon, m pral bay levanjil la pi ba la, m ap kontinye preche. Jeriko, miray la kraze. Jeriko, miray la kraze. Chofè. E vwala. Bebe kous prale wi. Ah, pitit sa moute. Bebe kous. Sa nou la, sa nou la, sa moute la. Pa gen pwoblèm non. Ou prale? M prale wi. Ebyen moute. Dakò. Jakòb, si m pa pran fen a Jakòb, l ap pran zye m. Touye de ti misye nan zòn nan. Misye ki nan levanjil sou mwen. Pa gen bay sa. Bonjou chéri. Depi m pa fèmen yè m pa t wè w. Men mwen cheri, ou konnen m t al kote frè m nan. Konnen l te gen lanmò cheri. Oh, kote w vin avèk timoun nan sa menm? Pitit frè m nan wi cheri.